Hey guys, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. Motivasyon pou jounen an. Ann fè yon konsta ansanm avè m. Jan nou kapab remake, lari an plen machin, men tout pa pral menm kote. Ebyen, mwen fè konsta sa ansanm avèk nou, mwen fè videyo sa espesyalman pou ou menm ki dekouraje nan lavi w. Paske ou gade ou wè mezi moun ki te fèt nan laj ou, mezi kòlèg ou, moun ou te lekòl ansanm avèk yo, yo rive men w still poko ka rive. Petèt ou pral pi lwen. Petèt yo menm yo te akselere plis. Petèt yo te kouri plis. Petèt ou menm ou te mwens akselere. Ebyen ou bezwen fè yon travay anplis. Ou bezwen plis kwè nan tèt ou. Ou bezwen plis kwè, ou bezwen gen plis detèminasyon. Paske m vle w konnen vi a, pa wè moun nan rive avan w pou panse ou menm ou pap ka rive. Ou ka fè l. Pa koute pèsonn k ap vin di ke ou pap ka fè l. M vle w konnen moun ki rive nan vi a se moun ki eseye. Si w te renmen videyo a, like, kite yon kòmantè.